Dans ce monde, il existe des tournants de la vie qu'on ne peut expliquer. Nou te sonje istwa zak lan, kote kèk jenn gason ki te zanmi tonbe fè zak sou medam yo. Kote Bibi te gon fanm li te renmen anpil, ki te ba l vag pou bon zanmi l. Se rezon sa ki fè l te aksepte tounen ak yon èks li te genyen ki t ap fè chen nan pye l, paske l te toujou renmen Bibi. Kote Baby te aksepte renmen ak mawozo an. Ay lanmou. Lanmou se yon bagay senp li ye. Li frape pòt kè w san w pa chèche l, ni tou w pa ka kòmande l. E gen rankont ou fè nan lavi w ki ka transfòme w e menm chanje tout sa w panse w konnen e konprann nan lanmou. Sezon 2 sa a pral montre nèg yo gen fòs tankou lanmou, yo pap ka jwe ak nou, ni kontwole l, e sa pral pèmèt yo grandi an matirite. Ann swiv. Kenny. Marjo chérie. Kòman w ye la? Anfòm wi, e ou menm? Kote w ta pral la? Ki moun m ap rive anlè a la? M byen wi, Jean. M byen. Bon m di w Kenny, sa k te pase nan fèt la lòt jou la, m pa konprann non. An palan de kisa, bagay Bibi a? Wi men, m konnen Bibi se zanmi w li ye, sa w fè konsa? Bibi pa toujou zanmi m? Si l pa toujou zanmi w. Bon nou t ap fè yon pakèt diskisyon nan fèt la, nou soti pou nou kraze fèt demwazèl la. Poukisa nou fè aksyon sa menm, m vle konnen. Anfèt cheri, se Bibi ki pa konn sa l fè a paske l pa poze m kesyon. Ou te la, ou ka wè tout bagay. Bibi jis vini, li fè aksyon men li pa poze m okenn kesyon. Menm Youvi pa t di m anyen, m pa t konnen kòmsi si Youvi te nan yon relasyon ansanm avè w jiskaske nou nan fèt la ke m wè n ap antre tankou se marye nou pral marye men dan la men tankou se nan nòs. Non, m pa t konnen bagay konsa. Youvi gen yon bagay ke l ap sere m. Li pa t janm di m si li menm avèk Bibi te kite. Li pa t janm di m kisa k te pase. Se gade m gade bon, si m pa t vini nan fèt la, m pa t ap janm konnen yon bagay konsa. Avrèdi, si w avèk yon moun, fòk se mennaj ou, fòk gen yon bagay. E m pale avèk manman m yè swa. Apwopo de kisa? E pa mwen k ap pale? Èske se pa mwen k ap pale? A wi? Ok. Mwen rele manman m yè swa, mwen pale l de fèt ki te genyen. Swadizan, ya. Fèt ki te genyen an. Mwen di l nan ki eta w te ye, konbyen byè ou bwè, e ou menm pase nan wiski. E pa sa m rayi ansanm avè w la wi. E bagay sa, e sa sèlman w pwòp? Rele wiski. E pa mwen k ap pale? Sa sèlman w pwòp? Èske se pa mwen k ap pale? Si w bezwen monte vwa w, m ka montre w ke m ka monte l pi wo ke w. Je défie. Dakò. Mwen pale de sa avèk manman m e kòm m te devine l, ou prive de sòti jiska nouvèl òd. E Dieu merci pou mwen, ou p ap jwenn mwen ankò pou. Kisa w di? Kisa w di? Kiyès k ap anpeche m sòti an? Manmi pa la. Oh wi! Donk m pa ase granmoun pou ou. Paske ou gen lenpresyon ou paske w devlope pase m nan. Epi zipe bragèt ou. W ap mache tou pare. Zipe bragèt ou. Li zipe? Dakò. Bon, nan jan nou te fè l la, aksyon nou fè a li pwouve kòmsi se sa l te ye. Nou pa sipoze jije bagay yo konsa. Paske fason Bibi te reyaji a, bon m pap ba w manti kot misye m ta pral la paske l di m nou ale alò. Fason Bibi te reyaji a pa rive sou mwen menm. Ou zanmi m, ou wè madanm mwen, wè m poze m kesyon, sa k di w se pa nan wout la pandan m ap vini m jwenn li? Sa k di w e pa li ki envite m nan fèt la? Jis vini, bo, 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 bo. Antouka twòp diskisyon, nou ta fè twòp pale anpil, nou te vle gate fèt demwazèl la. Ou te wè m nan pale anpil? Oh, jan Bibi te ye la, li te sou, kòmsi li te sou goumen, Si e pa t kalme nou te kalme l, ou ka konprann kòmsi yon moun ke l te renmen, li fè tout tan sa ansanm avè l, epi pou l wè se bon zanmi l k ap trip ansanm avè l. Sa k met nan tèt li ke se renmen w renmen l tout bon. Ou konprann? Sa vle di sa ap toujou choke l. Mwen byen kontan wè se Bibi ki t ap fè tout pale anpil la, okontrè m te ka voye Bibi anlè m bliye atrap li. Men paske Bibi se zanmi m, m oblije jere kèk bagay. Ke ou menm tou ou ta fè l menm jan. Paske ou imajine w ou gen madanm ou epi pou wè pwòp zanmi w ap pral nan fèt ansanm avè l. Chouchou pa renmen tout bagay sa. An men boso, zakè nou ye, Bibi konnen tout bagay. Anfèt, m gen pou m bay Bibi fanm nan wi. Men se lè m fin fè sa m ap fè a. Bon, Bibi konnen m poko fè anyen. Ou prive de sòti, e m te nan lajou m konn ki may ou ka bay. Pa ke m te konn bay may sa yo non. Ou panse si m di manmi m ap sòti ou gen ase de pawòl pou fè m pa sòti? E mwen, mwen m pap kite w sòti. Avèk ki pawòl w ap anpeche m sòti? Yo, ban m di w yon bagay. 1, m pi grand. 2, ok, se vre w devlope pase m. Kite m pale non. E pa mwen k ap pale? K ap fout yon bagay la wi. Ale non, m ap tande w. Ou wè jan de zanmi sa yo, jan de frekantasyon sa yo w ap fè a, yo p ap mennen w ankenn kote. Tankou menm ti gason ki te jete Konprann sa m ap di w lan. Silans pou w konprann sa m ap eseye di w lan. Se jan de frekantasyon sa yo pou m fè? Poukisa w pa eseye tande m? M ap tande w kounya. Bwè alkòl, fimen, fè yon pil bagay. Poukisa? Se kisa yo pral ba ou demen? Anyen. Mouri an sante a sa l ap itil mwen tou? Yon vibe, yon vibe ki dire kèlke minit ou kèlke zè. Men ou pa wè Lè m mouri m p ap ka fè yo tou. Tande, e se poukisa w pa eseye konprann sa ide ke m ap fè avè w lan? A ou konprann? Si se pou sante m w ap di sa, mouri an sante a l p ap itil mwen anyen. Se ok. Konsome alkòl ka fè w tèlman fèb, ou ka livre w a nenpòt moun si w pa byen akonpanye. Yon gason ka pwofite de ou pandan ke w gen alkòl nan tèt. Kòm dabitid, ou toujou akonpanye m lè m ap sòti yo donk. Kòm dabitid, w a jwenn mwen e toutan w ap jwenn mwen. Se zakè nou ye an, se konsa nou reyaji. Donk se de nyès mwen an n ap pale dans cet état hein. Antouka, kòm ou di m se kote Bibi ou pwale, m swete ke nou jere sa. Pwochèn fwa m pa espere kòmsi pou nou fè yon sèn piblik konsa ankò ok. Paske sa pa bon ditou antanke jèn. Bon. M pa renmen jan nou te reyaji a ok. Kòm sa gentan pase e m pap ka retire l, m pap ba w manti, Bibi avèk yon ex mwen li. L avèk ex ou? Yeah. An palan de kiyès? Ah, m tèlman renmen bliye yo depi m kite yo m bliye non. Se sa. Pa fè m ri Kenny. Serye. Ebyen ale non, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. An pasan, ou tèlman bo. Cheri, m pa ka fin felisite w. Chemiz ou fò byen. Bye bye. Mèsi. An pasan, si w vle sa fini tou. Pran m ou fini. Ay, ale tande. Epi jan w ap pale a la, semblerait que w ap sove kèlke fwa pou w ale jwenn zanmi w yo. Men eseye tande konsèy sa ke m ap ba ou antan ke grande sœur. M konprann. Se kòmsi sa m ap di w lan, l antre nan yon zòrèy, li sòti nan yon lòt zòrèy. Kòmsi se peine perdue. M ba w vag. Anfèt, m pa ka ba w vag paske ou se sè m. Eseye tande m. Gade m. T'es ma petite sœur. Je t'adore. Je t'aime beaucoup. An renmen w renmen m ki fè w t al rele manmi w t al eksplike sa k te pase. Paske w pa tande sa m ap eseye di w lan. Yo, ou pa oblije rele sou mwen tou, ou konn sa? Paske ou stupide. Ou pi stupide toujou. W ap rele w sou mwen poukisa? Ok. Sa k ap fè, rele an e sa k ap fè m tande sa w ap di m nan? Te egzajere ma chérie. M pa pral enève la nan eseye esplike yon bagay ke ou pa vle konprann pèsonèlman. M ap ka lopital nan sa w san bagay pou. Gen doktè. Ka w grav baz. Gen ijans. Ka w grav. M ba w vag. Ok? M ba w vag. Epi tounen lakay ou pou kont ou. M ba w vag. Yo Bibi! Ou gen kè menn. Ou fè m sezi menn. Non, ou fè m sezi monchè. Aprè tenten w fin fè a, ou vin ou oze, ou vin la epi w ap lonje men w ban mwen. E sou manmi sa moute. Sa p ap janm rive mwen. Ah. Li p ap janm rive? E menm jan ou te konn ap di m sa p ap janm rive pou a madanm mwen, e pa m te kwaze w avè l. Yo, e paske w mal panse bagay yo menn. M mal panse bagay yo? Seryezman. Ou fè m sezi. Bon, sa k pase? Ou fin pran madanm ou kounye a w bezwen pran mwen? Non, m vin kote w la papa. Poukisa? Pou yon plan byen detèmine menn. Paske fòk m di w sa k pase a menn. Se pa anyen, pa pran madanm ou. Ou panse si w te gen yon fanm, m ka pran l si l pa ban m bo? Kidonk, se manzè k ba w bo a. E menm si l te ba w bo a? Kòman w pral panse menm? Panse kisa baz? E pa t nonm ye menm. M di w pa t nonm. Konbyen tan n gen depi n zanmi baz? Nou grandi ansanm wi menm. Ou konn sa k pi fè m mal? Lefè ke ou te kòmsi fè m panse se Ronaldo ki te pi trèt wi baz. Sa w fè a pi mal ke sa Ronaldo te fè m nan wi menm. Lè yo di e fanm ak lajan k ap dirije mond lan, e pa manti. Ah, byen alèz. E sa m ap di w, ou wè sa fanm fè w fè kounya? Ou ta pral kraze amitye mwen menm avè w poutèt on fanm? Kòman manzè pa respekte tèt li tou? Ann pran ti egzanp ki klè. Imajine w. Yo, silvouplè, pandan w ap pale a pa manyen m baz. Pa gen pwoblèm baz. Imajine w, m te avèk Miyou menm. Menm lè m te nan ti diskisyon avè l pou kèk bagay li te di m m pa t aksepte. E nan boul figi m ou pran l w ap trip, m pa t janm di w anyen. Baz, m pa t janm ap trip a Miyou nan boul figi w. Se vre? Paske w pa t janm trete manzè kòm bon mennaj ou. Ou te toujou di se yon bitch w ap kraze. Si se yon bitch nòmal, nenpòt nèg ka kraze. Mwen menm tou, lòt ti fanm nan, Ronaldo pa t kraze l, m pa t konnen tou. Epi m pa t wè tout tretman ou t ap bay. Oh, ou pa t ap janm wè l non, baz. E ou fè figi w di, menn. Ou rize anpil wi, baz. Figi m di vre, e pa sa k fè l di, baz. Sa k fè l di? Manti w ap bay yo? Pwouve m ou se bon patnè m pandan w ap trèt mwen menm. Sa ka fè m pa patnè w menm. Yo toujou di yon bagay, genlè vre menn. Talè w di konsa, depi piti n leve ansanm menn. Kounya ou ta kite Youvi met dezinyon nan men nou menn. Baz, ban m pale avè w. Pou ki rezon ou pa janm tande non m ap site, pa egzanp, yon blòdè m, gon fanm pou l tande mwen menm te nan fanm nan. Paske m konnen sa se fanm patnè m li, m trete l tankou sè m baz. Ou pa jwenn anyen pou di? Mwen pa jwenn anyen pou di non baz. Paske m wè tèt ou te gentan kraze m pa t panse l nan nivo sa menm. Ou pa t panse l nan nivo sa? Fò w te fè tenten w fè a la kounya. Kot tenten m fè a? Ou pa menm pale avè m. Ou ka tiye m nan w ap di m ki tenten w fè a ankò menm. Ki tenten m fè menm? Yo, kòm m wè w fache menn, m pa t panse bagay la t ap rive nan nivo sa menn. De preferans menn, m respekte sa w di a man. M pa ka kraze amitye a pou sa sèlman menn. M ap respekte madanm mwen. Ou si de sa w di a? Ah. Ou konnen lè m ap bay blag, m bay blag menn. Men madanm ou te mèt ap drive atè pa m man. E ok, m swete sa. Men m pa rete non menn, e sa m te bezwen pale avè w. Yeah. Pwason papa, bagay yo ap byen mache. Oh, ay madanm mwen monchè. Nou travay pou m sa li m gen nan menm, fò m pi rapid nan tout vil la. Se pa vre? Ay la voye nan ti fèt la, m pou la ti madanm mwen byen fre. E an pase echwen papa. Oh, konsa w trete misye baz? Oh, m di bon m di echwen monchè. M pa di l dèyè do non. Sa k te pase nan fèt la papa? Ou raz anpil wi menn. Mesye, ou konnen, ou kite m pale. Ou konnen nèg la renmen a fanm nan deja. Menm si se ki t avè l. Alèz. Ou nan baz la ankò baz. M panse moun ou te ye baz. Ou pa wè m di frè a sa m di sa kounye jodi a tou. Madan patnè w baz. Mesye, jan, jan, a vle di nou tout panse yon sèl jan menn. Pa gen nan nou youn m ka jwenn yon ti konfyans pou n konprann yon bagay. Konfyans nan kisa menn? Bon sa w fè la. Se paske n pa konn reyalite a menn. Si misye te menm poze m yon kesyon kòmsi m te ka konprann misye pale avè m. Ki kesyon menn? Ki kesyon? Imajine w nèg la ta fanm nan menn. Menm si w te gen yon ti diskisyon antre yo, nèg la ap jere afè pa l menn. Men ou pa t sipoze al an, m te ka di an background menn, pou w ap teke madanm nèg la menn. Ou konn sa k bèl nan istwa a? Misye sanwont ankò wi menn. Ah monchè. Èske m te di nou non, pa fè m sa. Ou pa ka plede pale san m pa janm pale. Si m pa pale. Ou gentan gen tò monchè. Bon e mwen k kòman An e konsa n jije moun gen tò? Ou gentan gen tò. Tout moun wè sa wi baz. Kòman tout moun wè a? Baz, Dèfwa gen wè manzè, tout moun konnen madan frè a l te ye. Gen yon tòt konn parèt kòmsi piblik, tout moun ka wè tandiske l pa konsa vre menn. Sa fè sa? Sa e sa w panse. Poukisa n pa chwazi poze m kesyon epi pou m di n sa k pase? Bon, ki kesyon w ta renmen m poze w la? Apre sa k sot pase a menm. E pa nan fèt la n te wè tout sa k fèt, eskandal ki te fèt la, Bibi te fè a? Li gen rezon wi. Ou pa gen rezon wi. Bebe cheri. Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Sa w ye la? Kote w te ye la? M t avèk ti mesye yo cheri. Sòti m pral sòti. Ou pa t konnen m t ap tann ou la? Bebe, ou wè m vrèman prese. M panse ke n ap pale talè lè m antre. Kòman sa? Lè m antre cheri, m pral fè yon bagay kounya m ap vini. M bezwen w. Men mwen. Bebe m anvi w wi. M gen lontan m pa fè bagay, m anvi w. M gon vi k ap touye m. Ou panse kòmsi ou plis anvi sa pase m cheri? Hum? Ou pa anvi sa vre bon e sòti w al sòti. M panse m ap jere sa lè m antre. Ou pwomèt mwen? Wi, se pwomi. Dakò. Fè ti bizou mwen. Mèsi bokou. Pran swen tèt ou. Dakò. Yo, Bibi pa menm poze m kesyon menn, jan l parèt la menn. Yo sa k pase? Bibi te gen dwa al la, epi li pa menm fè anyen li vin pale avè m, li rele m a de li pale avè m. Yo sa k pase menn? Li pa t menm bezwen fè tout bagay sa, fè tout moun ap gade n sou de ran menn. Ou pa wè m pa di anyen? Nou pa konnen m te ka fè nenpòt bagay tou? Poukisa m chwazi poze se paske misye te gentan zanmi m. M te ka m te kapab di w se frè nou ye. Ou konprann? Gen kèk bagay m pa ka fè yo avèk Bibi ni avè nou tou. Sa fè w pa t mete n alèz menm? Te ka mete n alèz menm. Nan kisa m ye avè l pou m mete n alèz la? Fòk te gen yon relasyon vrèman. Bon fanm nan di e avè w li ye menm. Fanm nan te tande di sa? Ou pa t tande lè te di sa? O lwen de la monchè. Ou pa t tande Dave? Fanm nan pa t pale menm frè. Fanm nan vin wont, rezon k fè l wont lan se paske l pa t atann de tout moun sa yo. Ou konprann? Kenbe kontak jis. Ah non. M pa fè l konsa. Men si m anvi rete an kontak avè w pou n pale, m pa wè sa yon pwoblèm. Kòm mwen prese, nou te ka fè yon bagay demen si Dye vle w ap disponib? Je pense que oui. Donk demen n ap wè. Wè, a ki lè e nan ki andwa tou? Humm, je sais pas, se mwen ki pral detèmine. Non, anfèt, m kite sa nan men w. Whatever kote ou ban mwen, m ap vini, m ap fè sa plis. Ok. Demen 5 è. Sou plas la. Ok, san pwoblèm. Merci beaucoup. Mwen m sonje yon lè baz, pandan m t ap pase nan sid bò lakay la m te wè w kanpe avèk manzè. Pa gen chokola non sa e lèt la menm cheri. Yo konnen. Lèt la tou. E flannè w ye. Non, pa oblije flannè. Bon, m ka flannè pou moun mwen menm men pa pou tout moun. M t ap anbrase tout bagay sa yo. Men kanpe avèk yon moun, sa k genyen tout moun pa ka kanpe avèk yon moun Kanpe w te kanpe avè l sèlman? Bon e ou k di kanpe la kounye a w di, sa misye ap di la mesye? M di w kanpe avè l ou anbrase l. Bon yon kalen, yon kalen. Yon kalen. Tèlman zanmi konsa yon kalen konsa. Misye soumoun menm wi baz. Wap bay madanm nèg la ou anbrase madanm nèg la kounye a wap di yon kalen. Yo m pap baw respè non apa m pap baw respè ankò non frè m di w sa menm. E ou menm ki panse sa kòmsi yon pil bagay menn bay yon moun yon kalen menn. Mennaj Bibi. Li konnen zanmi Bibi m ye, nap pale li bay yon kalen pandan. An paske nèg paske e madan Bibi donk jan jan te ye a. Koezyon m te wè ki gen antre nou an, sa vle di. Madanm nan byen kraze. Ou fon gwo erè menn. Ou te sipoze fè video paske sa wap pale a m pa konnen l menm. E wi. Menm. Salut. Ou an reta.